Mwen sòti New York, mwen ta pral Kalifòni, mwen fè yon eskal Miami. Pandan m chita konsa, mwen wè yon blan k ap fikse, misye gade, misye gade, men chak fwa zye m pral tonbe nan zye misye, misye bese tèt li. Aprè yon ti moman, mwen wè misye mache vin sou mwen. Misye di m, "Are you Haitian?" M di misye, "Yes, I am." Misye di m, "Oh, Ayiti, bon ti peyi, bon, bon ti peyi, men pou w viv ladan l, fòk ou gen grenn wi." M di misye, "Ah bon?" Misye di m, "Se yon peyi ki gen anpil krim, anpil kidnaping. Se yon peyi ki chaje chèf grenn." M di misye, "Ah bon?" Misye di m, "Gen yon pakèt chèf grenn, gen grenn Ti Lapli, grenn Izo, gen grenn Babekyou, gen grenn 400 Mawozo, gen grenn Iska." Misye site yon pakèt non chèf pou mwen. Epi m di misye, "Kote w konnen yo?" Misye di, "Oo, m al Ayiti plizyè fwa. Premye fwa m t al Ayiti, se te nan epòk Grenn Sonnen." M di misye, "Ah bon?" Misye di m, Babekyou a se li ki pi gwo chèf grenn wi. Li gen yon asosyasyon ki rele Jenefan Fanmi e Alye. Manyen grenn youn, manyen grenn tout. M di, oh, oh, men kak, men zen. Blan melanje bagay yo sou mwen la wi. Misye di m, ansyen prezidan Jovenel te gen grenn tou wi. M di misye kòman? Misye di m, avan l mouri, li di l se te yon nèg ki gen anpil kouraj, li te gen grenn nan dada l. M di misye, ah bon? Lè m wè blan chita nan sèl zafè grenn, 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 m bezwen demake blan, m di, "Sir, excuse me, I'm going to the restroom now." Paske m gon pipi la tèlman prèske krake grenn mwen. Epi m bay misye vag papa, m kouri m ale.